Kòman nou ye guys, se Pique se Fashion modèl jenès lan. Tande guys, jan ke mwen te anonse l nan live lan, m ap tann tout moun samdi 25 janvye pou ke pou nou vini, vin ban m sipò moral lan. Menm lè ke se pa yon bagay ou vin achte, vini kanmenm vin ban m sipò moral lan pou sa ke mwen sot pran, jèn sa sot pran. Li te ka pi mal, li te ka pi grav. So m ap tann nou tout nan nouvo lokal lan guys, ki lan 200 Westgate Drive, Brockton. Se toujou menm, prèske menm kote a, anndan mall lan, li just kole Snipe lan. M ap tann nou tout depi l fè 10 è di maten, vini, vini an foul, vin moutre ke nou avèk lajenès, vini moutre ke n ap sipòte lajenès, e m konnen tout moun ki renmen m yo, vin ban m love lan, vin sipòte VKC Fashion. E ou menm tou, ki Ayiti, ki Sendomeng, ki t ap tcheke sou mwen lan moman sa a, m t ap pran tout frap sa yo sou entènèt lan, mwen di w mèsi. E m konnen ke w gen dwa pa ko ka sipòte, men kanmenm, w ap pataje videyo sa a pou yon zanmi w, yon fanmi w ka wè l, pou y al sipòte VKC Fashion. E ou menm ki lòt kote, ki Florida, moun Indiana m yo, tout lòt kote yo, ou ka moute sou website la ki se www.vkcfashionshop.com pou achte yon bagay. Achte yon mayo, achte yon braslè, se sipòte lajenès, se sipòte VKC Fashion. Nou pap fè fayit, nou pap janm fè fayit, paske nou konn kisa ke nou vle. Mèsi, mèsi, se VKC Fashion.